Pase New York la ki lon fè nou non se bò katedral. Epi sa m pral fè la John tou koupe l pou nou. Please pit gason m. Koupe l epi lage l. New York se sèl kote ou pral nan Chinese food lè ou wè yon rat, rat la ap fè djip. Ou yeah, rat la, ou konnen rat, lontan rat te konn kouri pou moun? E pa kounye a. Kounye a papa. M al New York. M al New York, m wè yon rat ap tann tren wi. E pa menm sa menm, ou di rat k ap fè zong li wi, rat la ap pale nan telefòn wi. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Men m sezi wè, m wè rat la, rat la ap tann tren, li chita, li chita menm, li chita l ap tann tren. That's it. M sezi. Ou pa ka touye l paske y ap arete w. Y ap arete w pou rat la. Nenpòt 8 an prizon. Kèt, gad yon pawòl mesye. Menm menm. Yon mal New York m wè yon rat k ap fè zong li pou kò l epi l ap pale, genlè te gen yon telefòn nan, yon bluetooth nan zòrèy l ap pale a mennaj li wi. Wè timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. Ah pè zong li m di oh gad jan rat bò isit eklere. Si te Ayiti yo tap kouri. Yo tap, e pa menm sa men yo tap tiye l. Eh monchè e rat, e rat, rat wi, rat, e rat yo di w wi, bon e pa bò isi a monchè. Rat yo eklere New York papa. Ah wè. Ba bliye sa. Yo byen fre tou wi. Fredi pa fredi yo deyò. Yo deyò. San swèdè. Al nan Chinese food m al achte yon bagay, m wè yon rat tonnè kraze m. Kap chèche bagay la wi, bagay dous poul manje wi. Yeah. Sa Miguel wi, gad yon frap mesye. Sa frap sa yo, redi l ankò gason. Yo, yo, yo reprann ankò. Yo.